sou Doktè Reginald Boulos, ti frè Rodolphe Boulos, ki te kokobe e tiye yon bann timoun nan peyi Dayiti ak medikaman anpwazone ki se Valodon ak Afebril. Reginald Boulos se yon antreprenè ki chita sou twòn li, ap fè lajan sou do pèp ak Leta ayisyen. Reginald Boulos ki se yon chèf ti sektè mafye, yon sektè rapas, ki la sèlman pou destabilize peyi a, pou gen tranzisyon, paske se la li tire plis pwofi tankou yon franchiz pou 25 lanne. Tande byen wi! Yon franchiz 25 lanne. Lè lajistis koupe yon papa kontra pou yon moun ki posede gwo zotobre antrepriz, se nòmal pou kòn pouse nan tout plim je l, peye vyolans paske enterè l menase, fè. Yon fwa ankò, machin lajistis kontinye avanse e li rive sou Doktè Reginald Boulos, ti frè Rodolphe Boulos, ki te kokobe e tiye yon bann timoun nan peyi Dayiti ak medikaman anpwazone ki se Valodon ak Afebril. Reginald Boulos se yon antreprenè ki chita sou twòn li, ap fè lajan sou do pèp ak Leta ayisyen. Reginald Boulos ki se yon chèf ti sektè mafye, yon sektè rapas, ki la sèlman pou destabilize peyi a, pou gen tranzisyon, paske se la li tire plis pwofi tankou yon franchiz pou 25 lanne. Tande byen wi! Yon franchiz 25 lanne. Lè lajistis koupe yon papa kontra pou yon moun ki posede gwo zotobre antrepriz, se nòmal pou kòn pouse nan tout plim je l, peye vyolans paske enterè l menase, fè malere pa ka dòmi lakay yo. Epi w ap pale pou chanje sistèm. Men, èske w panse kite pèp nwa sa chanje estati l? Ou mande pou w anpeche machin pèpè rantre Ayiti? Konprann byen, malere pa siyen Boulos. Kidonk, malere pa ka achte machin nèf pou milyon dola vèt. Kouman Boulos, 700 milyon de goud prè ona, se pou pèp ou t al prete l? Paske, lè yon malere al prete nan ona, swa ou di l kès ona vid, oubyen se 20 mil goud yo ka prete l. Boulos, pèp la wè klè e konprann byen ti jwèt ou. Nou gran timoun kounya. Sispann moute chodyè w sou non pèp. Paske milyon se nan pòch ou li rantre e lamizè se pou pèp la li rete. Lajistis, jwèt pou ou! Se yon long seri dentèvyou ke n ap gen pou nou fè. E n ap gen pou nou fè yo, se yon jan pou nou vin eksplike l, pou l sispann tande pawòl nan bouch moun. Pou l tande pawòl nan bouch moun ke l te bay pouvwa. Se menm jan nan zafè kontra yo, m kwè ke jodi an nou te trè klè pou n eksplike ke Leta pa sezi izin pèsonn. Leta ap pwoteje enterè pa w. Enterè pa w ki sa l ye? Se lè lajan Leta ap depanse pou l fè byen pou ou. Men lè lajan Leta ap depanse pou l al nan pòch yon gwoup moun, se pa enterè w. E lè lajan Leta ap depanse pou destabilize vi w, se pa enterè pa w. Se pou sa desizyon difisil sa yo ap pran. Desizyon ki pran pou to denterè monte, pou ke ou menm pitit pèp la, ki te enskri nan pwogram atè plat la, pou resi jwenn ti kredi w la, se de desizyon ki nan enterè pa w. Kanpe avèk mwen, desizyon ki pran pou pa pè jèn yo k ap gade m la, 142 antrepriz ki pa t jwenn lajan yo, pou n ka jwenn kòb. Desizyon k ap pran pou nou kapab jwenn yon akò pou jwenn yon gouvènman ki pou pèmèt lè prè de 2,4 milya de dola dèd, de don e de prè ka antre nan kès leta pandan 3 zan k ap vini pou n kapab vini o sèvis de ou menm. Se desizyon ki difisil. Men sa m ap mande w, m mande w kalm, m mande konpreyansyon w paske san konpreyansyon pa w, li p ap fasil pou wout kote n prale a. Paske wout kote n prale a li difisil anpil. Li pa enposib, men li trè difisil. E lè chak moun ki vin devan w, w ap tande l nan radyo, k ap pale avèk ou, ki mande w se nan vyolans pou w ale, konprann ke sa pa gen kenn kote ke l ka mennen w, se pou nou ale nan chita pale a, nan tèt ansanm nan, pou prekarite a, pwoblèm mizè a ke nou konnen an, ki di anpil deyò a, pou n kapab atake l, nou pa ka atake l nan enstabilite, nan kraze brize, nou ka atake l nan serenite. Sistèm. Men, èske w panse kite pèp nwa sa chanje estati l? Ou mande pou w anpeche machin pèpè rantre Ayiti? Konprann byen, malere pa siyen Boulos. Kidonk, malere pa ka achte machin nèf pou milyon dola vèt. Kouman Boulos, 700 milyon de goud prè ona, se pou pèp ou t al prete l? Paske, lè yon malere al prete nan ona, swa ou di l kès ona vid, oubyen se 20 000 goud yo ka prete l. Boulos, pèp la wè klè e konprann byen ti jwèt ou. Nou gran timoun kounya. Sispann monte chodyè w sou non pèp. Paske milyon se nan pòch ou li rantre e lamizè se pou pèp la li rete. Lajistis, jwèt pou ou. Sistèm peze souse sa konnen kòman pou li kenbe nou nan mizè, povrete, ensalibrite ak ensekirite. Si nou twouve ke mwen kòmanse twò ta, nou gen rezon. M ap eskize m devan nou. Men m ap di nou, bagay yo pa fasil. Rive konprann sistèm peze souse sa a ki kaptire Leta, ki pran Leta an otaj depi ti kòkonn t ap goumen ak berejèn, rive afwonte gwo mèt, gwo gadyen ak gwo eritye sistèm peze souse sa a pi rèd ke fè koulèv chita lè li rive lekòl. Bagay yo pa fasil. Nou pa t vote m pou m te kouri devan devwa m ak obligasyon m. Nou te vote m pou m afwonte tout sa ki kenbe nou nan malsite, grangou ak ensekirite. Menm jan ak Kapwa Lamò, m ap di ann avan ak tout sa ki vle chanje sistèm peze souse sa a, ki kenbe nou nan fènwa depi dikdantan, ki anpeche nou fon pa ann avan depi lè dyab t ap goumen ak kaporal. Chak Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m jodi a la, ke w se aktè politik, ke w se manm sosyete sivil, ke w soti nan sektè prive, kèlkeswa kote w ta soti a, mete w nan plas manman ak papa pitit sa yo ki fin peye yon ane lekòl nan difikilte sa w konnen an e ki wè pitit li pa ka ale lekòl. Mete w nan plas ti machann Kwabosal sa yo k ap viv ojoulejou ki pa ka al vann nan mache pou chèche degouden pou antre lakay yo. Mete w nan plas chofè kamyonèt sa yo, chofè bis sa yo ki pa kapab al travay pou chèche lavi. Yo kraze, yo boule machin yo. Mete w nan plas ti machann sa yo ke yo kraze e boule bak yo ak treto yo. Mete w nan plas polisye, polisyè sa yo ke gang ame ap atake, ap touye chak jou Bondye mete. Mete w nan plas peyizan ki pa ka voye pwodui agrikòl yo nan mache. Mete w nan plas madan Sara ki nan sabotay e ki prete kòb nan mikwokredi ak nan kès popilè ki pa kapab peye jodi a. Mete w nan plas tout Ayisyen k ap pèdi biznis yo. Mwen mande nou fè yon ti chita reflechi pou nou konnen ki kote nou ye ak ki kote nou vle ale ak peyi a. Jenès peyi m, louvri je w, reveye w. Lè sistèm peze souse sa a fin itilize w pou l rejenere tèt li, l ap voye w jete. Menm jan ak 300 esklav ke sistèm kolonyal la te jete lè li te fin sèvi ak yo pou l te rejenere tèt li. Se nan bon jan chita pale, chita tande enklizif ak tout moun san fòs kote, tout moun ki vle chanjman tout bon vre, ke nou ka rive jwenn yon bon jan akò politik pou nou mete sou pye yon gouvènman inyon nasyonal avèk yon bon fèy de wout ki pral pèmèt gwo refòm fèt pou chanje sistèm peze souse sa a nan peyi a. Tankou refòm ekonomik yo. Refòm sa yo ki dwe fèt pou demokratize kredi anndan peyi a. Nan monte bank agrikòl kote agrikiltè, peyizan ap jwenn kredi nan bon jan to san yo pa oblije vin Pòtoprens. Refòm nan sektè enèji, kote n ap chanje matris enèjetik peyi a. Sa vle di pou nou sispann boule dizèl ak mazout, pou n ale nan byomas, gaz natirèl, enèji solè, enèji idwoelektrik, ewolyèn, elatriye. Nan sektè sa a an patikilye, refòm yo kòmanse. Mezi Leta kòmanse pran yo atake gwo enterè. Mezi sa yo kòmanse fè gwo pale anpil. Men m ap di nou, jenès la, pèp la, se yo k ap gen pou bon pou nou mezi sa yo. Se mezi sa yo k ap pèmèt jenerasyon fiti a jwenn yon peyi meyè. Se mezi sa yo ki pral pèmèt ke Ayisyen k ap viv nan Galèt Potonye, seksyon kominal Lèziwa, se mezi sa yo k ap pèmèt on jou yo wè limyè menm jan ak tout moun. Se mezi sa yo k ap pèmèt moun k ap viv nan seksyon kominal Kasavon, moun k ap viv andeyò lwen, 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 lwen. Se mezi sa yo ki ka va pèmèt nou wè limyè on jou. Paske se pa posib pou ke Karayib la gen 43 milyon moun k ap viv ladan l. 9 milyon moun ki pa gen kouran, ki pa gen aksè a elektrisite nan Karayib la. Nan 9 milyon an, gen 7 milyon k ap viv ann Ayiti. Li pa posib, nou pa dakò e n ap chanje sa. Refòm nan manman lwa peyi a. Nou tout dakò ke konstitisyon sa a se yon sous enstabilite pou peyi a. Okenn prezidan p ap ka dirije peyi a ak konstitisyon sa a. Mwen te di l pandan kanpay mwen. Pi gwo sèvis nou kab rann sosyete a, se ba li yon manman lwa ki adapte ak reyalite nou ak kilti nou kòm pèp. On manman lwa ki ka pèmèt ekip politik, prezidan k ap vin apre m yo, ka benefisye de li pou yo ka dirije peyi a pi byen, pou yo ka mennen peyi a sou wout devlopman tout bon vre. Refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik la. Peyi a bezwen yon administrasyon piblik modènize. Jodi a, tout moun gon telefòn. Lè y ap ekri, se pa menm jan ak lontan, se yon ti papye pou ekri, se yon tèks li fè, epi l voye bay lòt moun nan. Epoutan Leta a jiskaprezan se nan bout papye ke li ye. Li pa posib. Fòk Leta nimerize. Fòk Leta li entèkonekte. Fòk Leta vin modèn. E jan de refòm sa yo pral pèmèt tout moun, moun ki refize peye taks yo ak enpo yo kòmsadwa, moun se nan kontrebann sèlman yo fè lavi yo, moun sa yo ap gen obligasyon apre bon jan refòm sa yo pou yo Leta ka touche taks nan men yo. E gwo estrikti ki la pou fè Leta antre kòb yo, yo merite gwo pase men. M vle pale de ladwàn ak DGI. E san n pa bliye, fò nou travay pou nou mete konpetans nan administrasyon piblik la. Dyaspora a, frè m ak sè m k ap viv aletranje, k ap gade m, k ap tande m la, sou chak 100 Ayisyen ki konn li byen ak ekri byen, gen 87 ki pa nan peyi a. Sa vle di tout moun m ka di ki fò, tout gwo save yo deyò. Fò nou travay nan refòm ki pral fèt yo pou se de refòm ki fèt nan enklizyon ki ka pèmèt dyaspora a vin jwe wòl li nan devlopman peyi a. Lè m di wòl li, pou l jwe wòl li nan tout domèn, nan tout sektè. M vle pale de sektè politik, sektè sosyal ak sektè ekonomik. Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m yo, lamizè ak ensekirite soti pou taye banda nan tout kwen nan peyi a. Gouvènman an ap travay san pran souf pou atake pwoblèm sa yo. Bon jan mezi pran pou ede moun ki nan plis bezwen yo. Idantifikasyon pwodui deja fèt nan plizyè zòn nan peyi a. Pou Leta ka ede pwodiktè diri, pa egzanp, jwenn bon jan akonpayman pou ekoule yon bon pati nan estòk yo genyen ki la ki pa ka vann yo. M pwofite remèsye zanmi nou, zanmi peyi Dayiti nan kominote entènasyonal la ki ap patisipe nan gwo jefò pou vini an èd a frè nou, sè nou, pèp ayisyen an k ap soufri nan zòn kote moun ki pi fèb yo ap viv. Lajistis ak lapolis detèmine pou frennen machin enfènal sa a ki rele ensekirite a. N ap travay pou lapè ak serenite retounen andedan tout fanmi yo. Ayisyen, Ayisyèn, konpatriyòt mwen yo, nou pa janm sispann travay pandan 2 zan 9 mwa ke nou genyen nan tèt peyi a, pou ke Leta n ap dirije a pa janm reponn vyolans politik pa lavyolans. Paske lè w reponn vyolans pa lavyolans, li antrene vyolans, li antrene kawo. Vyolans ak pèsekisyon politik pa nan vokabilè ekip k ap dirije peyi a kounye a. Vokabilè pa nou, mo ki ladan l, se inite, se dyalòg, se renmen yonn lòt, se chanje sistèm peze souse a. Nou pwofite okazyon sa a pou nou felisite pwofesyonalis Polis Nasyonal la ki pa janm kite l pran nan pwovokasyon malgre moman difisil ke peyi a ap travèse. Wòl Leta se fè respekte dwa tout moun san distenksyon. Nou pwofite mande minis jistis la pou mete nasyon an okouran sou eta davansman dosye Lasalin nan ki nan men lajistis depi plizyè mwa. Mwen pa ta ka fini san mwen pa salye kouraj ak pèseverans pwofesè lekòl yo ak doktè yo nan tout peyi a. Mwen konnen n ap travay nan kondisyon ki difisil anpil. Mwen vle fè nou konnen ke mwen sonje nou. Mwen pa bliye nou e mwen pa gen dwa bliye nou. Nan non pèp ayisyen an, m ap di nou mèsi. Mèsi anpil pou sakrifis ke n ap fè pou peyi a. La nation haïtienne est fière de vous. Ti machann yo, madan sara yo, peyizan yo, chofè taksi moto yo, chofè ak pwopriyetè otobis k ap fè tout vil pwovens yo, chofè ak pwopriyetè trelè k ap pote gaz tout kote nan peyi a, chofè kamyonèt ak taksi ki ap asire transpò nan zòn metwopolitèn nan. Mwen konnen bagay yo di anpil, men pa bliye, lè li pral fè klè, se lè sa a li fè pi nwa. Kenbe fèm, pa dekouraje. Manm sendika yo, fidèl legliz katolik yo, fidèl legliz pwotestan yo, vodouyizan yo, atis yo, manman nou Ayiti mande pou nou, kote nou, soti nan twou kote nou ye, vini, vini pou n mande tout moun, pou n mande desidè yo, moun ki chwazi pou fè politik nan peyi a, pou n di yo, se pou yo chita ansanm. Moun ki ap ankouraje destriksyon peyi a, pou n di yo sispann, soti, soti nan silans nou, vin pale ak yo. Gwo zotobre nan sektè prive, gwo zotobre nan Leta, gwo zotobre nan sosyete sivil, manm chanm komès yo, frè m ak sè m k ap viv nan peyi etranje, laprès pale, ekri ak televize, an nou met men ansanm pou nou fè yon lòt batay Vètyè ki pral pèmèt elit yo met tèt yo ansanm pou pwopoze bon jan lide nan gwo refòm ki dwe retire pèp la nan grangou, malsite ak ensekirite. Moman bèl diskou yo pase. Moman voye toya sou lòt la fini. Moman akizasyon san fondman yo fini. Moman fè manti yonn sou lòt la fini. Jodi a, se Ayiti. Nou tout dwe mete men pou nou pa kite sistèm peze souse sa a rejenere tèt li. Se sou chimen sa a sistèm sa a vle mennen nou. Men, fò nou vijilan pou n pa kite l mennen nou sou chimen rejenerasyon tèt li a. Depi sistèm sa a te fin touye Papa Desalin, sa fè 213 an, tout chodyè ki monte, monte sou non pèp. Men kon manje a ap separe, menm sant li pèp la pa ka pran. Jodi a, Jodi a, sistèm peze souse a rive nan bout li, epi li dechennen pou l rejenere tèt li. Men erezman, gen yon pitit pèp la ke pèp la batay, pèp la goumen apre plizyè eleksyon, apre anpil pwoblèm, siklòn, ouragan pase, li mete pitit sa a nan tèt Leta a jodi a. Pitit sa a jodi a frape pye l atè, li di Abraram di sètase. Li met kanson l nan tay li, epi l mande konkou ak tout fòs viv nasyon an. Pou l ka touye koulèv 7 tèt sa a ki kaptire Leta a depi lanmò Lanperè. Ke Bondye nan tout pwisans li. Kapab rezime l, Liliane. Kwè bon mobilizasyon sitwayèn kapab rezoud pwoblèm nan san manchèt. Alo? M kwè yon bon mobilizasyon sitwayèn kapab rezoud pwoblèm sa yo. Fòk nou pa pran nan pyèj Jovenel Moïse. Kapab plis, men se randevou avèk vyolans lan, se yon lòt opsyon tou, Liliane. E èske nou ka tande senatè a kounye a? Senatè Nenel Cassy, bon, n ap pral fè, n ap pran dispozisyon kounye a la, Liliane, pou n pèmèt oditè oditris Radyo Sik yo swiv entèvansyon, yon bout nan entèvansyon senatè Nenel Cassy ki apèn rantre la nan CESEPÒG la nan Leyogàn. W ap koute radyo a, Kiskeya. La a pa gen man. Jovenel pèdi deja. E nan sans sa, si nou wè tout kote nou pase yo, pèp la di l pare, jenès la di l pare, anben kounye a, nou menm, se prepare pou nou prepare nou, pandan n ap pran enèji nan kesyon referandòm nan, pou n tou degèpi Jovenel. Paske se twòp atò, Jovenel fè nou twòp. Jovenel pa respekte nou twòp. Nou fè 3 mwa lòk pou n di Jovenel peyi a pa pou li. Jodi a Jovenel panse ke pandan ke l pa gen moun anndan peyi a k fè l konfyans, enben l panse ke l ka fè referandòm pou l pwoteje tèt li, pwoteje akolit li, asasen, kriminèl, vòlè, tout moun sa yo. Sa p ap pase. E se poutèt sa n ap di mesaj sa a, li dwe ale tout kote, nan seksyon kominal yo, nan abitasyon yo, lakay chak moun, pou nou pran responsabilite nou pou n kraze kesyon referandòm nan. E n ap di pawòl sa a, n ap repete l ankò, li enpòtan nan kesyon referandòm sa a pou n tande vwa tout moun. Moun ki pa pale yo, sèke yo konplis. E lè yo konplis, pèp la pran nòt pou yo. Paske referandòm sa a, se yon referandòm ansyen vòlè, ansyen kidnapè, ansyen kriminèl, melanje avèk nouvo kriminèl. Mete plis sou fiti kriminèl ki pral vini pou yo fè yon bagay pou tèt yo e pou yo kontinye kenbe peyi a nan apatid. Sa p ap pase paske konstitisyon ke n gen la a, li pwoteje nou, se dwa tout moun ki ladan l. E gen 2 atik anndan konstitisyon sa a, pèp la prepare l pou l pran prizon, pou l pran lanmò, pou l pran tout bagay pou 2 atik sa yo. Atik 134-2 a, pèp la di li menm, li prepare l pou l batay pou sa. 284-3 a, pèp la prepare l pou l fè lagè avèk nenpòt moun ki vle fè lagè avè l. E viktwa a, li pa lòt kote, se bò kote pèp ayisyen ke l ye. Viktwa sa a, se pou lajenès, se pou lepèp, se pou retire peyi a nan sa l ye la a, paske wè pa wè, n ap rive nan yon tranzisyon de ripti. Y ap toujou di pèp la, wout la long, men nou prèske rive. Lanmè a laj, n ap travèse l kanmenm. Sa vle di, nou menm, nou pran detèminasyon, angajman nou pou n mennen pèp la Kanaran e n ap mennen pèp la Kanaran. Mèsi Liliane, se Vwa Lalibète. Wi Hervé? Wi, se te senatè Nenel Cassy ki t ap pale avèk nou la. Wè. Hervé, gen anpil moun? Wi, wi, gen yon bon valè, gen yon bon valè moun la. Se plizyè kouch nan Leyogàn ki reyini la nan Esepòg la, ki vin swiv rasanbleman sa ke sektè demokratik te lanse depi semèn pase nan kad virewon y ap fè pou sansibilize moun an se ki konsène dosye referandòm nan. Nan premye pati. rasanbleman an oubyen entèvenan ki te pran lapawòl li a, se te Patrick César ki se yon ansyen delege, reprezantan egzekitif, te gen apre militan politik nou konnen ki toujou nan kesyon manifestasyon nan Pòtoprens, se Dizay Kanapevè, reprezantan fòs Kanapevè Regreye, e te genyen Mèt André Michel, te genyen tou ansyen komisè gouvènman Mèt Jean Danton Léger, e se kounye a se Darryl Balthazar k ap mete fen nan rasanbleman an e Liliane. Donk n ap gen anpil difikilte pou nou tande w, men n ap eseye pran kèlke kesyon, m pa konnen si w gen lòt preyokipasyon. Wi, m pral libere ou, e kijan sa te ye Tigwav? Tigwav se prèske menm ka de figi la, apa kèlke ensidan de militan ki te petèt un ti peu pa t kontan pa rapò avèk dispozisyon ki te pran pou resevwa delegasyon Pòtoprens lan ki gen Darryl Balthazar, senatè Nenel Cassy, André Michel, e plizyè militan te montre yo fache paske yo pa t enfòme de prezans moun yo, sa ki un ti peu nan mitan rasanbleman te gen ti e kèk pale anpil, men sa te byen pase an kèlke sòt. E te Mèt André Michel te pran lapawòl, Nenel Cassy te pran lapawòl, e te gen reprezantan opozisyon o nivo de Tigwav tou ki te pran lapawòl. E donk se konsa sa te ye, ki pa t genyen twòp ensidan majè o nivo de Tigwav e Liliane. Ebyen, n ap tann ou nan estidyo. Nou gen pòtpawòl MOPOD la la ki se André Raphaël ki vle ajoute kèlke mo. W ap swiv ou nan Vire Won, donk se premye enpresyon w. Bon, se yon reyisit total e nou salye kouraj popilasyon e rejyon Dèpal lan ki asime responsablite yo e nou menm nou te akonpanye yo pou nou di yo rete mobilize pou fè echèk avèk pwojè. Peyi a. Doktè Schiller Louidor, manm Sektè Demokratik ak Popilè, lanse yon pinga bay responsab legliz ak lekòl yo kont lide pou ta mete lokal enstitisyon yo a dispozisyon Leta ayisyen pou òganize referandòm nan dat 27 jen k ap vini la pou rive chanje konstitisyon an. Militan politik lan ankouraje popilasyon an kraze tout sa ki gen rapò ak referandòm. Pi lwen, mesye Louidor akize reprezantan sekretè jeneral Nasyonzini an Ayiti, Helen Miguel Lalime, li di ki gaspiye 20 milyon dola Ayiti te mete nan basket fund. Nou tout nou dakò referandòm ilegal sa k pral fèt la fòk nou kraze l, fòk nou tout kote yo mete referandòm nan n ap kraze tout bagay ladan l, nou tout nou dakò sa. Nou dakò ke s on lwa ilegal, s on òd ilegal, s on bagay k ap pral mete peyi a nan esklavaj, n ap kraze tout sa k genyen de referandòm. Nou tout nou dakò sa e nou fè deklarasyon sa klè. N ap kraze tout kote k make referandòm. E nou bay sa, wè m di l piblikman. E nou di pèp la, yon moun ki gen kay, ki gen legliz, ki gen lekòl, ke nou renmen, ke nou vle pwoteje, pa bay li pou referandòm, paske pèp la pral dechennen e l ap kraze tout sa ki afè referandòm. Paske nou p ap kite Jovenel Moïse e sa klik vin mete pèp, redui pèp la an esklavaj, vin mete pèp la nan eta l vle mete l la, nan lobskirantis total, pou l ka mete yon lwa ki pa reponn a desiderata nou. N ap defann konstitisyon 87 la, n ap defann la libète, n ap defann le dwa de viv, n ap defann le respè dè prensip e dè lwa, e an vèti de tout sa, afè referandòm nan, nou antann nou, nou tout nan opozisyon. E si msye vle l mèt arete, kòm i gen kòd nan de l gen kòd, i mèt chache kòd, kòmanse arete, n ap kraze tout sa k genyen an rapò ak referandòm. Doktè E nou tou lanse yon. Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Nan nouvo emisyon sa a nou pral genyen pou nou debat sou 3 dosye. Premye dosye a se yon gwo operasyon lapolis fè nan zòn kwadèboukè a. Dezyèm nan mezanmi bandi pote boure m ta kapab di nan yon magazen oubyen nan yon konplèks. Nèg sa yo se sa yo bliye yo pa fè men atansyon y ale. Paske, m ta kapab di se yon depa pa presipitasyon, piske lapolis n'était pas trop loin, men nèg yo fè anpil zak, yo kite yon machin ak yon moto, ebyen, veyikil sa yo nan men dcpj pou ankèt. Epi twazyèm dosye a se libération de l'étudiante Velinda Charpentier. Je suis très content d'être avec vous. Ankò yon fwa, bonjou, bonswa la fami. Ebyen, 27 me 2021, gen yon gwo operasyon ki mennen pa plizyè antite nan lapolis nasyonal, bri, BOIT, BLTS, dcpj, ak anpil lòt ankò mete ansanm pou al fè yon gwo operasyon o nivo de la zòn Site Doudoun. Li sitiye nan Kwadèboukè. Ebyen fò n di ke nan kad operasyon sila, nèg yo te jwenn replik kanmenm. Men ekoute lapolis genyen batay la piske lapolis rive sezi 2 machin, 6 motosiklèt, yon revòlvè. Lapolis mete anba kòd Mikenley François, Roudy Michel, Jean Frantz Charles epi Honoré Joseph. Pou kwè ye la, materyèl e sèjan la ki sont arete yo nan dcpj pou swit legal. Men fò n di tou, arestasyon 4 bandi, gen youn ki fè vrè l pou peyi san chapo paske nèg yo t ap tire ansanm avèk lapolis. A wè, lapolis blese youn, misye chape epi gen youn li menm ki tonbe. Misye fè vrè l pou peyi san chapo. Donk, lapolis ap chache move grenn, lapolis ap tonbe sou move grenn e lapolis ap arete yo. Sa ki kanpe pou goumen, ebyen bon. Se sa ki rive pou moun sa yo. Fòk nou di ke lapolis li vrèman mobilize sè dènye jou pou kapab pèmèt ke anpil zòn gen yon ti repi, men pandan ke lapolis ap chache mete kontwòl sou yon seri de zòn, pandan ke lapolis, m ta kapab di antre nan yon lojik kòmsi gang ki pa twò ap krache dife yo, sa k pa gen twòp non yo, ebyen se yo menm y ap detwi. Paske tèlman gen gang nan peyi a la, m gen enpresyon lòt ti piti k ap moute yo, lapolis fon jan kanmenm li toufe yo nan ze. E kèlkeswa gang k ap moute dan la repiblik jounen jodi a la, depi l pa gen, m ta kapab di, koneksyon ak lòt gwo gang, ebyen y ap depatya w. Y ap depatya w. Èske se yon gang konsa ki t ap moute ki fè ke bon, nèg sa yo depi anlè yo kòmanse depatya yo, lapolis pote boure, yo mete nèg sa yo anba kòd, genyen yo menm ki mouri. Moun k ap travay nan pak Midore, moun ki rete tou prè a, Vous connaissez cette zone, c'est à Delma 33. Delma 33 pwolonje. Prèske kou fin kite Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti pou moun ki kite peyi sa a lontan. Yon bèl espas. Nan espas sa a m ta kapab di se yon konplèks. Gen restoran, genyen kote yo vann telefòn tou sa. Ebyen, dans la journée du 27 mai 2021, sètadi jedi 27 me, yon gwoup bandi pote boure nan pak Midore a 2 zè de laprèmidi, nèg yo anvayi pak la, nèg yo kraze yo brize. Nèg yo tire anpil kout bal. M ta kapab di se dega konsiderab. Si w ap gade byen w ap wè enpak bal yo sou mi lan. Nèg yo antre nan yon kote yo konn vann telefòn, nèg yo devalize la nèt. Men pa presipitasyon piske lapolis li menm tou pa t twò lwen, anpil bal t ap chante, ebyen nèg yo kouri, yo kite yon moto avèk yon machin Grand Vitara, Isuzu aparaman. Ebyen nèg yo jan n te di w li a yo piye magazen an vit, nos confrères de Radio Télé Caraïbes yo te rann yo sou plas, n ap swiv yon ti sekans pou wè kòman sa te ye. M salye laprès, m pa konn ki près ki la. Karayib. Radyo Karayib, m salye Radyo Karayib, m salye tout moun k ap tande. Bon, se pa dan nou te anndan, nou t ap travay, nou tande bal deklannche deyò a. E apre lè n soti, sekirite ap di men kòman. Se te gen sekirite ki pa dan, yo t kwè gon machin nwa vit tente t antre. Machin nwa vit tente a se Subaru n ap gade la e an di pòt ki ouvri a. Pòt ki ouvri a. Gran Vitara. Wi, Gran Vitara avèk yon moto kòs ki atè a. Nèg yo parèt, apre sa yo fin opere, e pa nan sekirite a vin sou, sekirite a vin swiv sa, lè sekirite a lè sou men l, nèg yo ouvè zam sou sekirite a. Chans pou sekirite a, li pase dèyè mi sa w wè la, li kache, e nèg yo ap vide bal. Sekirite a tire avè yo, yo vole, yo kite ni machin yo, ni moto yo. Konbyen moun konsa ou te remake? M pa t wè, m pa t remake, men m tande yo di 4 nèg. 4 nèg, youn te ret nan machin nan, 2 antre anndan, youn ret devan sou moto a ap kontwole. E sa, e sa. Men sa ki antre anndan yo, yo pote bagay ale nan magazen e telefòn nan la, yo pran anpil bagay? Nan izi a. Demokratik ki fè deplasman maten an, ki vin tande pozisyon Lòd Demokratik genyen sou kestyon konjonkti peyi a. Nou tout konnen konjonkti la, aktyalite a okipe pa yon kestyon referandòm. Referandòm ki se yon fòm de konsiltasyon popilè ke otorite nan leta yo kapab mande pèp la kisa yo panse sou tèl sijè ki daktyalite ou ki ale nan kad enterè l. Lòd Demokratik di ke referandòm sa a se yon referandòm ki prepare pandan yon bon bout tan pa otorite k ap dirije peyi a. Yo prepare l nan kreye yon klima lapè, laperèz nan tout peyi a ki dekapitalize fanmi yo, dyaspora a, envestisè yo, atis yo, sosyopwofesyonèl, kòm avoka, medsen, klas moun sa yo ki sanse efondre nan moman ke n ap pale a. Se yon referandòm yo prepare sou pri 100, 100 moun Bèlè, 100 moun Site Solèy, 100 moun Gran Ravin, 100 moun Lasalin, 100 pwofesè Dorval, 100 Saint-Hilaire ki se Grégory Saint-Hilaire. Yo prepare l sou 100 Ti Godson nan wout nasyonal nimewo 8 lan lòske yo te mete bandi ki se jenn gason jenn fi nou yo, yo met zam nan men yo pou ap tire sou popilasyon an. Lòd Demokratik kwè ke konstitisyon sa a ke yo vle fouye nan gòj popilasyon an, se yon konstitisyon ki nou kalifye konstitisyon malè, menm jan nou di referandòm nan se yon referandòm malè. M ap di rapidman kèk pwen ke Lòd Demokratik soulinye nan konstitisyon sa a ke yo vle lage nan gòjè n kòm lasini. Nan atik 28 konstitisyon an, li retire libète endividyèl ke n te genyen dans les articles 24 et suivants de la Constitution de 1987, ki te di lè yo arete w, ou gen dwa parèt devan yon dwayen pou dwayen an konnen èske arestasyon w ou detansyon w li legal ou ilegal. Konstitisyon sa a lage l nan yon evazyon paske volonte a se retire libète sa yo. Konstitisyon sa a kraze sa yo rele CSPJ a, ki se prensipal garan de lendepandans du pouvoir judiciaire. Mesye dam k ap redije konstitisyon an, yo di se prezidan repiblik la ki garan de lendepandans du pouvoir judiciaire, sa ki kanpe an kwa devan prensip yo rele principe de la séparation des pouvoirs la. Ladan nan CSPJ a, n ap wè yo retire prezantasyon jij de pè yo. Yo retire jij de pè ki reprezante plis ke 140 jiridiksyon anndan CSPJ a paske yo bezwen fè dezòd pa yo ladan l. Nou gen sèlman 2 moun ki ta parèt neutre nan CSPJ a, ki se reprezantan dwa moun yo, malerezman k ap chwazi pa yon otorite ki nome pa prezidan repiblik lan, e moun ke batonye yo, yo menm y ap dezinye. Nan sans lan, CSPJ a kraze, pa gen endepandans jistis ankò avèk konstitisyon 1900, konstitisyon ke mesye yo, mesye dam sa yo vle ban nou an. Lòd Demokratik wè tou ke mesye yo di ke se prezidan repiblik la ki pral veye a l'exécution des décisions de justice. Sa vle di, si yon moun gen pwoblèm avèk prezidan repiblik lan, Lè m ap pale prezidan, m vle nou konnen, se pa moun ki la yo. Paske pa gen anyen k di moun ki la yo ap ka prezidan ankò. Men, n ap pale de prezidan e danje ke èv sa a li menm li ofri. Li di, se pre, si w gen tè w yo vòlè, se prezidan repiblik la k ap veye a l'exécution de cette décision de justice. Sa vle di, yo, lajistis ka di yo ba w tè w, men prezidan di ou p ap gen tè. Jan yo arete Abelson Gwo Nèg pa egzanp yon polisye, li pa parèt devan jij, yo voye l tribinal, ebyen lajistis gen dwa di li libere Abelson Gwo Nèg, men se prezidan repiblik la ka pral di èske l dwe libere oubyen èske l pa dwe libere. Donk se sape li sape kesyon dwa a la jistis e libète endividyèl. Nou konnen l ap batay anpil pou kesyon famiy. Nan konstitisyon sa nan atik 20 an, li pale de la famille nan yon premye manm de fraz, les familles nan yon lòt manm de fraz. Kòm nou konn moun sa yo, kòman yo oryante lavi yo, nou menm kòm popilasyon, n al chache konnen ki sa k definisyon la famille, ki sa k definisyon les familles y ap pale nan atik 20 an. Gen yon ti mètdam ki fèt nan atik 140 lan. kote prezidan repiblik la ka prete sèman devan nenpòt jij de premyè enstans. Kòman sa te konn fèt? Se devan Asanble Nasyonal la, yo retire l, yo di li ka al devan Kou de kasasyon ou nenpòt jij premyè enstans. Sa vle di, prezidan gen dwa deside li pral prete sèman okoto paske l sot nan yon eleksyon chanpwèl, mafyozo, e ke la Kou de kasasyon p ap resevwa prestasyon de sèman l. E sa se an repons avèk CEP malfagote e ilegal ke yo mete pou vin fè referandòm ak konstitisyon an. Gen yon bagay yo rele kou konstitisyonèl. La kou konstitisyonèl ke prezidan an met men sou li. Konprann byen, kou konstitisyonèl nan tout peyi, se li ki di kilè yon nòm, yon desizyon legal, konstitisyonèl ou pa. Sa di se yon gwo enstans ke li ye. Kisa yo fè? Yo di kou konstitisyonèl la, li konpoze de 9 manm. 3 manm chwazi pa legzekitif, 3 manm chwazi par le législatif, 3 manm chwazi par le président de la cour de cassation. Yo pa di CSPJ ni pouvwa jidisyè. Nou menm ki la ki jounalis e moun k ap tande nou k ap konprann, le président de la République c'est lui qui nomme les juges à la cour de cassation. C'est le président qui nomme le président de la cour de cassation. Yon moun ke w nome, se yon moun ki gen redevans anvè w. Mentnan, li di 3 manm pou egzekitif, 3 manm par le président de la cour de cassation, sa vle di nan 9 manm ke kou konstitisyonèl ap genyen an, prezidan repiblik la, l ap gentan gen 6 manm an lagan. Epi tout peyi a pral plonje nan enstabilite paske enstitisyon an li mal, li panche. Pou konstitiye sa yo rele la haute cour de justice, se pi haute enstans politik ki la pou l jije moun ki ap fè politik, k ap fè dezòd nan peyi a. Minis k ap vòlè, prezidan k ap monte gang ak jenn gason, jenn fi nou yo, prezidan k ap tiye moun ki nan gang, ki di yo pral pale, tout zak sa yo ta dwe parèt devan la haute cour de justice. Kòman yo konstitiye kou de haute cour de justice lan? Yo di l gen 9, li gen 15 manm ladan l. 15 manm lan genyen 9 k ap sòti nan kou konstitisyonèl la e gen 6 k ap sòti nan kou de kasasyon. Nan 6 kou de kasasyon an, prezidan kou de kasasyon an dwe ladan l. Tande byen. Yo di 9 manm k ap sòti nan kou konstitisyonèl la. 9 manm kou konstitisyonèl la, nou sonje talè a m te di nou, prezidan an pati avèk 6 manm deja nan kou konstitisyonèl la. Mentnan l gentan nan 6 lan, l gentan gen 9 ki prale o nivo la haute cour de justice, plis li pral genyen 6 jij k ap sòti nan cour de cassation. Nan 6 yo, li gentan genyen prezidan cour de cassation ladan l. Menm lòske 5 lòt jij k ap sot nan cour de cassation pa ta vote pou yo destitye yon prezidan ki nan vòlè, nan kòripsyon, nan manje kòb peyi a mal, ebyen prezidans lan gentan bloke sa k rele cour de cassation, haute cour de justice lan, paske lè desizyon o nivo de la haute cour de justice, se 2 tyè dè manm ki dwe pran l. 2 tyè dè manm vle di fòk ou gen 10 moun nan haute cour de justice la ki di prezidan an vòlè, y ap destitiye l, minis lan chat, y ap destitiye l, sekretè deta, li son mimi, y ap destitiye l, 10 moun sa a pral gen difikilte pou jwenn li paske yo konstitiye l menm yon fason pou yo pwoteje tèt yo, pou yo kapab kontinye piye e vòlè peyi a. Konstitisyon ke yo vle foure nan gòj nou an, li kontinye pwoteje vwayou anndan peyi a. Paske l di, li pa bay timoun yo modèl ankò. Menm jan sa k te la di, pou èt depite, ou pa menm bezwen al lekòl fè efò. Pou èt depite, il suffit de n'avoir jamais été condamné à une peine afflictive et infamante. Li repete l pou l ka pwoteje moun li yo, pou l di, ou te mèt te vòlè, ou te mèt te yon eskwo, ou te mèt gen pitit ou p ap okipe l, ou kapab vin depite anndan peyi a menm jan w ka minis. Se sa konstitisyon mesye dam yo li menm li prevwa. Nan atik 139 la, mesye a bay tèt, prezidan an bay tèt li yon iminite jeneral. Epi li fèmen l. Li di, yo pa ka pouswiv prezidan an pou ak ke l poze nan kad atribisyon l. Lè m prezidan, m sifi ke m di, j'ordonne de tuer un tel en ma qualité de président, puiske se. an ma qualité de président, yo pa gen dwa pouswiv mwen lajistis. E li di, kesyon preskripsyon, sa vle di delè pou pa ka pouswiv moun nan, l ap fèmen aprè dizan. Pandan ke nou konnen isit, jan nèg isit renmen kenbe pouvwa. Yo ka bat pou yo kenbe pouvwa pou dizan, jisteman pou yo kapab genyen sa n ta rele enpinite. Nan konstitisyon sa a, mesye dam yo legalize ANI ke nou tout t ap rele anmwe pou li a. Se nan larticle 146, kote yo di gen yon direktè jeneral de ransèyman nan dekrè ANI an, ebyen konstitisyon sa a li legalize ANI an, ki se yon kò, ANI an se yon kò gang, men yon gang deta, ke w pa konn kiyès ki ladan l, èske se moun ki gen bòn vieille mœurs, èske se pa bandi yo, yo mete anba, sa yo rele, ba yo konn mete nan figi moun nan, kòman yo rele l ankò, kagoul, èske se pa bandi sa yo pral legalize, paske peyi a pa konn kiyès ki kiyès nan ANI an, yo legalize l anndan konstitisyon 1900, nan konstitisyon mesye yo, mesye dam yo, yo vle bay la. Nou ap fini pou n di, gen yon ti zye dou yo fè a frè n ak sè n ki nan dyaspora a. Yo di ak frè n ak sè n yo, y ap ba yo dwa de vòt. Zanmi nan dyaspora a, nou konnen ou fè nou anpil kredi. Ou fè m anpil kredi. E m tande nou. Pa gen moun ki kapab vin prezidan an Ayiti la jodi a pou l pa bay dwa dyaspora a genyen pou l vin vote. Pa gen moun ki ka prezidan jodi a pou l di l ap kenbe dyaspora a nan distans ankò nan zafè politik peyi a. Yo di w sa y ap ba ou, men yo pa di w ki valè yo pran. La se gagòt yo fè avèk nou, e menm lòske w te gen dwa a, dwa a pral pase anba pye. Zanmi nan dyaspora a, jenès peyi a, fanm yo, nou dwe voye je gade sa k nan konstitisyon sa a, paske se yon konstitisyon deboch, konstitisyon dezòd ki vle fini ak sa n ta rete kòm rès peyi a. Lòd Demokratik ap lanse yon apèl. Yon apèl a tous ses sympathisants et partisans. An Ayiti kòm ou menm ki nan dyaspora a. A tout pastè yo, ak tout fidèl pwotestan yo, ak tout prèt yo, monsenyè, katolik e fidèl katolik yo, papa ak manman pitit de manyè jeneral. Lòd Demokratik ap adrese l a jenès la, jenès inivèsitè a an patikilye, pou n di n Vodouizan yo, n ap pale ak franmason yo pou n di yo pa mele nan gagòt dezòd sa a ke mesye dam yo y ap planifye. Mwen menm Jean Renel Senatus, ki avoka, ki te pitit Boniface Alexandre, prezidan de la, ansyen prezidan de la Repiblik, ki se nèg kantye lakay mwen kòm modèl mwen, mwen pa retwouve l nan sa a e m pa konn poukisa li antre nan sa a. Jeneral Abraham, m swiv li de trè prè. Diskou l, mwen etidye diskou l. M pa retwouve Jeneral Abraham nan sa k ap fèt la la a. Paske ti kalkil sa yo, fò n ta wè se nan enstabilite n ap mete peyi a. Pa mele! Pa mele paske an la fòm, konstitisyon sa a pa swiv tras ke konstitisyon ki pi gran pase l la trase pou l te respekte. Pa mele, paske moun k ap òganize referandòm malè a, yo pa lejitim, yo pa legal, yo pa prete sèman konstitisyonèl la. Pa mele, paske bèk ak bèt ki pral òganize bagay yo rele referandòm nan, yo pa prete sèman ni devan tribinal de pè, ni devan tribinal de premyè enstans. Popilasyon an ta dwe konnen Thomas Sankara di, Les peuples conscients assument eux-mêmes la défense de leur patrie. Les peuples conscients assument eux-mêmes la défense de leur patrie. Par conséquent, nou tout nan zòn nou, kote n rete, anndan seksyon kominal la, nan depatman an, anndan peyi a de manyè jeneral, kèlkeswa mwayen ke n kapab jwenn pou n bloke lòbèy sa a, pou n pa kite peyi a tonbe nan katchouboumbe a, an nou fè l. Modòd la, se ann rete avèk je kale, pandan ke n ap ret tann pou n gade èske ap gen grenn vrèman pou rive kote yo vle rive ak peyi a. Mèsi bokou.